Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale w de 5 zòn nan mond lan ki pi danjere. E si ou ta gen entansyon al nan zòn sa yo, n ap di w detwonpe w paske zòn sa yo ka koze lanmò w. Si w renmen travay n ap fè a, n ap di w pa ezite ba nou yon like, pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou w te kapab resevwa l. E n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a e sa w panse de 5 zòn sa yo ki pi danjere. N ap di w rete branche, n ap tounen apre yon ti poz. Le Mont Hou. Le Mont Hou an sitiye an Chin e li ta pral gen yon altitid de 2160 mèt. Le Mont Hou an sitiye nan pwovens Shaanxi, nan yon santèn de kilomèt nan pati ès kapital la. Porte de l'Enfer. La Porte de l'Enfer ta pral sitiye nan peyi ki rele Turkménistan e la Porte de l'Enfer li se yon dife. Li rele la Porte de l'Enfer se akoz de kapasite brûlure li. Sa vle di lè li brile, lè li alime, tout zòn kote li sitiye a gen yon gran chalè ladan l. E li ta pral alime premye fwa pa de syantifik sovyetik pwotochimi ki se te nan lane 1791. Dallol an Etyopi. Dallol an Etyopi se yon lokalite ki sitiye nan vil Woreda nan pati nò nan peyi Etyopi. Vil sa a yo rele li vil fantom e li gen yon evalyasyon de 130 mèt. Gen anpil moun ki renmen benyen nan pisin, men gen yon pisin ki vrèman danjere e ki rele la piscine du diable. E pisin sa a se youn nan pisin ki plis vizite pa touris yo. Sa vle di touris yo vizite l anpil malgre danje li genyen ladan l. La piscine du diable li se yon rezèv natirèl tou e li sitiye anwo dè chit Victoria nan fwontyè ant Zimbabwe e Zanbi. Caminito del Rey. Le Caminito del Rey sitiye nan peyi Espany, se yon chemen ki te kòmanse konstwi nan lane 1901 e li te fin konstwi nan lane 1905. E chemen sa li ta pral fè 3 kilomèt de lon e 1 mèt de laj. E chemen sa li kole nan mòn nan, sa vle di yo konstwi l pa rapò a mòn nan, li vin fè yon sòt de chemen pa rapò a mòn nan, li tache nan mòn nan. Se te 5 zòn nan mond lan ki pi danjere ke nou te pote pou ou, n ap di w pa ezite ba nou yon like si w renmen travay n ap fè a, ankò yon fwa pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou lè nou lage yon videyo pou w te kapab resevwa l, e pa neglije pataje chanèl la avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou te kapab envite yo gade tout videyo sa yo ki pote anpil bèl enfòmasyon ki vrèman enteresan e y ap anrichi lespri yo tou. N ap di w, n ap rewè w ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prod.